Alo, papi? Wi, alo cheri, kòman w ye? Ah, cheri, ou konnen depi w pa bò kote mwen pa santi m byen. Oh, je sais, bby. Pa enkyete w. Yon jou kou jodi an, m ap fè tout sa k posib pou n nan demè pa nou, bby. Believe nan sa m di w lan, believe. Yeah. M ta swete w kenbe pwomès ou. An pasan cheri, ou manje deja? Non, m poko fè sa non, e ou menm? Ah bon? Bon, an pasan, e ou okipe lakay ou an? E bon, m jis kite yon sipriz pou ou, e fò ta vini pou konnen l, tande. Epi ok cheri, m pral prepare m aprè sa m ap vini. Ebyen ok. Ok, je t'attends. Ya, bisous. Mwah. Ok, bye. M pa ka avèk yon fi epi pou m pa konnen si w gen 10 dwèt ou. Laplipa jèn fi de nos jours, se afè dora, limena yo, ti bagay zuzu, babi zuzu k ap regle epi yo pa konn anyen nan bagay kwizin. Bagay sa k rele fè manje an, ba yo yon bagay pou yo fè la, ba yo yon ze pou yo ta fri, y ap voye vant yo. Fò m konnen, m pa pral non, m pral prepare vi m avè w, ou konn, se fiti epouz mwen epi pou m pa konnen èske w konn fè manje la oubyen si w pa konn fè, oh oh. La li menm lè l panse se yon kado bagay, yon lòt bagay epi jodi a ou pral ban m, ou pral ban m, ou pral fè m wè men w, oh oh, yon istwa. Bon, m ap ret tann li la, e bon, fò m ta rantre wi. Depi se ak fi w pran randevou, ou fenk kare tann yo. Yo gen makiyaj pou yo fè, mekòp pou yo fè. Se o, yon peyi deja gen pwoblèm ensekirite. Kèt! Moun nan pap sot lwen ankò non, men l gentan 7 è 18 la. Yon moun ap moute anba a, gen dwa e li menm. An, m te kwè e li menm. Oh, B. Bonswa, papi. Fèk ap pale de ou la, wi. Lè sa cheri ou rele m? Oh, 7 è 18 li ye cheri. Men li ta cheri. Poko, kot manman w an pasan? Li lakay. Ou pral fè yon bagay byen rapid. Ou konprann non? M pral montre w sipriz. Ann ale, ann ale, ann ale byen. Pa gen rete. Oh, sa w gade m konsa cheri, w ap fè m timid wi, oh. Ah bon, timid ou t ap di sèlman? Ou dèyè bous pou w di. Mè wi, m pa mache avè l, li pa sou mwen si w wè sa. An pasan cheri, kot sipriz la? E mwen k di m ap fè yon sipriz epi ou cho, sa w pran cho konsa? Tann mwen? Bon, ebyen ok cheri. Nou menm fi depi nou tande se sipriz y ap fè nou, kè nou cho, tout dizye n bat. Oh, ou pa t vle cheri? Ok, men sipriz lan. Jodi an, m anvi goute men w. E sa k sipriz lan? Kounye a w pral di m kisa l ye ankò? Bon. Si w te grangou cheri, ou ta tou di m sa, m ta pase nan restoran m achte yon manje pou ou. Ah bon? Hum! Men pa w m anvi goute. M bezwen konnen si w gen 10 dwèt oubyen se 3 dwèt oubyen se 2 dwèt. Sa e bagay lè n nan kay cheri lè nou marye. Ah bon? Mwen m kòm fiti epouz mwen, mwen se depi kounye a pou m konn kote m gad. Bon, an pasan tou cheri, m te gon bagay m pral fè pou manman m, m pa t menm konn si se sipriz sa ou t ap ban m. Humm, kounye a w gentan gen bagay ou pral fè pou manman w? Non. Non, kou sa p ap pase. Cheri, rann mwen sèvis an, rann mennaj ou sèvis an, fè manje an pou mwen. Dayè sè m pa la, manman m pa la. Bon, ki tip de manje ou ta kontan m fè pou ou konsa cheri? Ou pral fè pou mennaj ou yon ti labouyi farin de Frans. Farin de Frans? Ah bon? Ebyen oke cheri, m pa gen pwoblèm. Ann al lakizin ansanm avè m? Ebyen pa gen pwoblèm non. Bon, me vwala. Men pwogram ou bebe. E bon m ba w engredyan yo, sa e sik ou, sa e lèt ou, epi w ap jwenn rès e bagay yo la, farin epi tout bagay. Ou konprann? La, men de non nou devan w, sèl djidje sou tab ou, ouvè kò w bebe. E l ap enpòtan pou m ta ret bò kote w lan? Non cheri, pa lapèn, mwen ta dòmi. A bon? A e pa gen pwoblèm. Ebyen, m sou kanape a epi m ap ret tann sèvis ou bebe. Ok. Ebyen ok. Ya, be. M pote l pou ou kote w ye a, be. Ya, silvouplè. Ok. Ouf. Papi, li t ap enpòtan pou lave men w, wi. Cheri, jan m grangou an la, pa bay zuzu cheri, no zuzu. Doktè pa nan zuzu cheri. Sant lan kòmanse ap bat mwen la, be. Se vre? Haw. Mwah. Poutèt sa, ban m bon ti bo cheri. Mwah. Ouh. Pa gen priyè non cheri. Oh. Ouh. Oh! Cheri! Kisa papi? Ki koulè labouyi sa ye la? E pa farin de Frans ou te mande m cheri? E pa ayisyen an ki blan, pa Frans se woz li ye. Pa gen istwa.